Hello hello, m espere ou menm k ap gade videyo sa ou anfòm e m ap di w byenvini sou chanèl la. Nan videyo jodi a mwen vin pwopoze nou 5 jwèt seksyèl ke nou ka fè pou nou mete libido nou o top. Li nòmal e inevitab ke pafwa nan koup nou, nou youn pa sou bò lòt oubyen nou twò fatige oubyen nou toujou strese oubyen ankò gen yon woutin ki vin enstale nan koup la, donk dikou nou santi kò moun nan vin pa gen ankenn sekrè pou nou ankò, an un mot nou annuiye. So, nan videyo jodi a, m vin pwopoze nou 5 jwèt ke nou ka fè pou nou mete yon ti piman nan seksyalite koup nou. So, si ou panse ti videyo sa ap enterese w, deja ba li yon pous ble e rete branche. Premye bagay ke nou ka fè pou nou reprann vi seksyèl nou an men, se masaj. So, si ou santi moun ou an li yon jan twò strese oubyen toujou fatige, ou ka just pwopoze l fè yon masaj pou li. Fè l kouche, relakse l, eseye pa panse a anyen. Chèche lwil ou, met yon bon ti mizik relaksan. Epi, pase men w sou li, fè mase tout kò l, tout ti pati nan kò l, tout ti kwen nan kò l nèt. Epi pale avè l, eseye kòmsi raple l de souvni an detay ke nou genyen, de bon souvni seksyèl an detay ke nou genyen, bagay sa yo. Epi jiskaske ou santi kòmsi moun nan gon presyon ki relache, tout sa. Sitou pa fè l avèk aryè panse, kòmsi moun nan ap tou kouche avè w aprè. Non, li pwobab pou sa rive, kòmsi moun nan gen dwa feeling li tou monte epi l fè sa. Men si l pa fè sa, ou pa bezwen fòse l oubyen repwoche l, tout sa. Just kite l. Se sur ke si w raple l de bon souvni vrèman, an detay m byen di, si w raple l de bon souvni epi l ap sonje jan masaj la te bon, li p ap pase 2 jou pou l vole sou ou. So, ou pa bezwen kòmsi fòse l oubyen repwoche l, tout sa. So, masaj la se yon bon mwayen pou mete libido w o top. Dezyèm jwèt ke nou ka fè se jwèt kat. Nou konnen jwèt kat ki rele aksyon ou verite a, sa li trè fasil, nou tout konn kòman l fonksyone. Men gon dezyèm jwèt kat ki se kat a gaj. Anfèt, kisa l ye? Se yon lo kat ki gen yon seri bagay ekri ladan l, yon seri defi ekri ladan l pou fè moun nan oubyen pou moun nan fè w pandan yon jounen oubyen yon nwit oubyen tou pandan n ap jwe a tou oubyen tou pandan yon semèn. Pa egzanp, m ka tire yon kat epi m jwenn fò w bo m pandan 30 minit. Ok, sa se yon bon mwayen, sa w fò w bo moun nan pandan 30 minit. Oubyen w rale yon lòt kat ou di, ki di fò w domine m pandan tout nwit lan. Oubyen ankò nou ka tire yon kat ki di fò w voye nude ban mwen pandan tout semèn nan. So, chak defi sa yo, youn pi eksitan ke lòt. E se sur ke arive yon moman nou youn p ap ka kenbe ankò epi tout bagay ap fèt. Nou ka jwenn kat sa yo achte online avèk bagay yo tou ekri ladan yo. Men nou ka fè yo pou kont nou. E se sur ke n ap prefere fè yo pou kont nou paske se yon bon mwayen pou nou pale de fantasm nou. Si nou pa ka di moun nan sa de viv vwa, kòmsi si nou anvi l fè yon bagay pou nou oubyen si nou pa renmen li fè yon bagay pou nou. Nou ka just ekri sa nan kat la epi si se li k tire kat la, erezman, so nou ka tou fè mesaj la pase. Twazyèm jwèt ke nou ka fè, se defi a. On lòt defi ankò. Anfèt, sa li menm li trè senp e vrèman trè fasil. Se jis kòmsi nou youn eksite lòt o pli wo pwen, kòmsi nan dènye nivo. Epi lè nou ta rive pou nou pase nan ak seksyèl la, nou jis bay vag. Defi an se youn pa manyen lòt. Youn pa manyen lòt ditou. Men pandan tout tan sa a, nou youn ka pale, nou toulède ka pale de sèks, nou ka voye sexto, nou ka voye nude, nou ka fè tout sa nou vle. La sèl choz nou youn p ap manyen lòt. M pa kache di nou timoun, imajine ou fè tout yon jounen dous, w ap pale de sèks, tout sa w wè gen rapò a sèks, tout ou òni on ne peut plus. So, si w pa ka reziste, ou konnen se ou menm k ap sou dominasyon moun nan, men si se moun nan ki pa ka reziste, ki bay vag, nou konnen kòman sa ap pase. Katriyèm jwèt ke nou ka fè ki trè senp ankò e ki trè fasil, se fè bagay devan yon miwa. Just mete miwa lan kòmsi nan pye kabann nan, yon fason pou nou ka wè l, oubyen nou mete l nan plafon an. So, pou plafon an pa gen pwoblèm paske gen miwa ki kòmsi ki kole avèk kò l, ou just plake l, ou just plake l nan mi an. So, sa pa pwoblèm. Imajine w, w ap gade tèt ou, se kòmsi w ap gade yon pòno, men se ou menm k ap jwe pòno a ankò. Ayayay! Ayayay, timoun, m pa kache di nou. So, se yon jwèt ki trè fasil, nou ka, bon, nou ka tou kenbe pratik lan si nou renmen. Men m garanti nou, Sa vaut le coup pou nou eseye. So, senkyèm jwèt nou ka fè, ki se yon gran klasik ankò, se jeu de rôle yo. Pa egzanp, jan m di nou an, se yon gran klasik li ye, men nou pa oblije, kòmsi fi a pa oblije abiye an enfimyè, oubyen an sèvant, oubyen an sekretè, oubyen mesye abiye an ponpye, oubyen an jadinye, brèf. Nou ka adapte jwèt la a reyalite nou. Pa egzanp, nou ka deside nou toulè de ap kontre nan yon bar. Nou pa prale ansanm. Nou pa prale ansanm, epi nou just deside jodi a n ap kontre nan tèl bar. Nou pa bezwen konnen a ki lè, nou pa bezwen konnen tout, nou just konnen n ap kontre. So, se de enkoni k ap kontre, epi nou pale tankou enkoni, nou ka bwè ansanm, nou manje ansanm, nou flirte a mò, donk fò gen yon tansyon seksyèl palpab dans l'air. Donk, jwe ak rega nou, jwe ak kò nou, jwe ak pawòl nou, san pou otan nou youn pa touche lòt. Pa bliye nou se enkoni. So, ou pa ka pran plezi w ap manyen moun nan pou dan griyen. San pou otan nou youn pa touche lòt. Epi jiskaske nou rantre, nou ka kontinye jwèt la. Jiskaske tout bagay fèt. Epi, menm lè n ap fè bagay la, n ap imajine se avèk yon enkoni n ap fè l la, li di son one night stand. Ok? So, li ka trè, trè eksitan. Mwen, m renmen sa. Donk, se si ke m konnen n ap renmen sa tou. Gen anpil lòt jwèt ke nou ka fè pou nou pimante lavi seksyèl nou. Se chèche yo, genyen yo, yo deyò a. Met kò nou deyò, chèche yo, pa chita gade la epi nou rete la tankou de zonbi, nou youn ap gade lòt. Nou vin tankou frè ak sè nan kay la. No, no. Chèche jwèt yo, moun ou gen tan pou ou deja, m pa kwè kòmsi ou pral jennen pou di l yon seri de bagay oubyen ou pral jennen pou fè l yon seri de bagay. So, se met kò nou deyò, epi pimante lavi seksyèl nou. So, se tout sa m te pote pou nou nan ti videyo jodi a. Si nou konnen lòt jwèt, pa ezite fè m konnen. Espas kòmantè la, se pou nou li ye, kòmante, kòmante. Si nou eseye youn nan jwèt yo, e poukwa pa tout. So, n a ban m nouvèl, n a di m kòman sa pase. Sur ce, m ap di nou babay. Sitou, pa bliye abòne a channel la si w poko fè sa. E m ap di nou babay a la pwochèn pou yon lòt ti videyo.